te nan EAP e ki te fè pati oubyen se yon PID, yon inite dentèvansyon ki o nivo Penitansye Nasyonal. N ap raple ke polisye sa a, Scott, li te jwenn lanmò l Dèlma 83, le 6 jiyè 2018, lò de sitiyasyon de twoub. Premye evènman ki te pratikman twouble tout Pòtoprens. Se lè sa a misye pèdi lavi li. E li arete James Sans Peur kòm youn nan otè. Konsènan asasina pastè Jean François Louis e madanm li Luciana Exinor, lapolis o nivo Senmak fè 4 entèpelasyon, Fanal, 18 an, Mackenson Prophète ki gen kontinite Tiresta ki gen 25 an, Thomas Zama ki gen 32 an, Dupervil John ki gen 35 an. E gen 2 lòt moun k ap rechèche nan kad dosye sa a, yon sèten de Osnel Insidone ki li menm pran lafwit paske lapolis Senmak te gentan ale envesti zòn kote ke li abite e li pran lafwit e lapolis Senmak ap rechèche l aktivman nan kad dosye sa a. Egalman nan kad dosye pastè a, genyen Mackenson Insiconnu ke lapolis o nivo Senmak ap rechèche aktivman. N ap di pou le moman moun sa yo, yo o nivo komisarya Senmak, genyen sèvis envestigasyon an ki kòmanse ankèt preliminè lan e swivi an pral fèt o nivo de la direksyon santral de la police judiciaire. Genyen pratikman yon gwoup de moun ki vòlè yon ansanm de materyèl Natcom. E talè nou pral wè ansanm de materyèl sa yo ki antrepoze nan kamyon. Kote ke dcpj arete Hermelus Etienne, Michel Estime, Anderson Saint-Louis Saint-Louis, Jesner Laroche, Wisner Orelus, Donald Orelus, Jean Philippe Médisier. Chef d'accusation, vol de nuit à l'escalade, recel pour bien volé, association malfaiteur au préjudice de la NATCOM. E zòn yo arete moun sa yo, se mache Salomon, se la yo pran materyèl sa yo pou yo al vann. Genyen tou nan kad dosye ki gen pou wè a fo sètifika dcpj ke tout moun ap bay nouvèl o nivo Chili. E swit a yon korespondans anbasad Chili an ki t adrese l a ministè afè etranjè konsènan plizyè dokiman fo ke yo jwenn. Dokiman sa yo, se sètifika de jidisyè, sètifika ke ki livre nan dcpj. E yo dekouvri sa yo nan mwa out, egalman mwa septanm 2020. Anbasad la enfòme ministè lan e ministè afè etranjè solisite ankèt dcpj e ki konvye nou a demantle rezo sa a e pwosede arestasyon de plizyè e sezi plizyè materyèl. Dieudonne Louis, Jonas Toussaint, Joseph Civil, Jean Hubert Estiverne, Jean Philippe Clercon, Delerge Monfleury, Joël Decimus, Junior Judy, egalman Edouard Isidore ki kontinye ap rele Nèg So a. E sezi ansanm de materyèl ke n ap gade la. Genyen plizyè telefòn ki sezi, yo o nonb de 10, genyen 36 so ki sezi, gen 8 enprimant, genyen livrè bankè ke nou konfiske e egalman plizyè fo kopi sètifika de polis ke yo livre, men se de sètifika ki legalize. Alò, yo jwenn tout ansanm fo siyati sa yo, yo falsifye l e avèk fo so yo pou yo kapab bay de sitwayen ayisyen, de jèn ayisyen k ap viv Chili ki bezwen papye sa yo pou kapab mete yon règ avèk dwa peyi an. E yo menm, yo te amize yo ap fè sa, di moun yo ke y ap fè yo jwenn sètifika touris lan, epi se fo, epi pran gwo kòb nan men moun yo. Ke n ap pwofite di moun yo, sèl kote pou vin pran sètifika de touris lan, se nan DCPJ. E si moun nan aletranje, ok, gen yon sanm de pwosedi ki trase pou sa, kote pou jwenn yo, ok, pou voye dokiman yo, epi pou DCPJ kapab delivre w sètifika de touris lan. E genyen plizyè foto idantite. Se pou yo voye foto ba yo, pou yo kapab fè sètifika yo pou sa moun panse. Men se de fo ke yo ye. N ap di tou ke le premye novanm 2020, genyen Arnold Joachim ki fè pati de manm Gwoup 400 Mawozo, yon rezo gang ki ap fonksyone nan zòn kote m konnen an e ki anpeche popilasyon an pezib nan zòn sa a pa gen pou moun aktivite l. Kote ke DCPJ arete misye e laklamè piblik denonse ke misye li menm li fè pati de rezo sa a ki se Gwoup 400 Mawozo. Paralèlman, o nivo de la direksyon depatmantal de Lwès, genyen plizyè zam ki sezi, genyen 12 zam ki sezi e a Taba, genyen 2 arestasyon ki fèt. Nan Leyogàn, gen 2 pistolè de kalib 9 milimèt e 2 zam atizanal ki sezi. A Dèlma, gen yon zam, Akayè, yon zam, epi Site Solèy, popilasyon an ede lapolis rekipere yon zam de sèvis yon polisye. E nou kwè ke se yon trè bon siy, e n ap pwofite kamera laprès pou ke nou di a popilasyon Site Solèy la mèsi pou gwo ak sa ke l fè an, kote ke l kondwi lapolis vin rekipere yon zam yon polisye de sèvis. Yon zam de sèvis. Kounye a, nou pral wè ansanm de zam ki sezi o nivo de la direksyon depatmantal de Lwès e aprè, on n ap pran kesyon oubyen n ap pran N ap pran kesyon. Gen yon lòt. N ap pran 3 kesyon. Jeneral Final. Alò, e jodi a la m pa la pou pale nasyonal, m la pou radote matinal an liy. Pòtpawòl. Bon, m ap mande èske nou okouran de arestasyon sa a. Gen nèg yo rele Joma ki te tèt li bay lapolis, ki pa ki te gen kontwòl sou yon tele. Mwen nou pa janm fè prezantasyon sa a. Nou pa okouran de sa? Mwen sou enfòme, m panse ke lapolis te enfòme ke pa gen okenn fòm. Men, m pa an mezi de ba w plis esplikasyon pou le moman, paske m pa genyen mwen menm kòm dokiman pou ke m kapab popilarize l atravè laprès. Men, kòm ou enfòme m de sa, mwen prale oprè de responsab yo. Nan yon opòten oubyen yon pwochen konferans de près, m ap an mezi pou mwen bay plis esplikasyon. Donk, sè dènye jou, nou kapab konstate prèske chak jou sou rezo sosyal yo, yon moun pèdi, yon moun yo pa wè e finalman yo di vivan, yo rejwenn sa yo di jete kèlke pa. Donk mwen ta renmen konnen èske DCPJ mennen yon ankèt sou fenomèn asasen k ap devlope anndan peyi a e si wi kisa selon li menm sa kapab ki wè ak sa l wè ak ki alabaz de fenomèn sa. E answit, yè resamman, genyen yon jèn demwazèl ki mouri nan kondisyon tout moun konnen ke li vizyans. Mwen ta renmen konnen èske DCPJ deja kòmanse yon ankèt nan sans sa. E w ap pale demwazèl? Demwazèl ki mouri Tabarre, ke gon mesye ki te fè jèn nan travay, epi premye jou l al travay la, epi se lanmò li. E mwen, antouka, mwen okouran ke o nivo polis Taba genyen yon entèpelasyon ki fèt nan kad dosye sa. Men kòm nou ta pral vin fè konferans la, nou pa t genyen plis detay ke sa. E n ap fè pèp nou konprann pou ke o nivo lapolis aktivite ke lòt la tou, pou ke nou di moun yo egzakteman evolisyon nan kad dosye sa, paske efektivman, Se yon dosye ki fè pale de li menm, e demwazèl sa a soti nan premye travay, e moun nan pa travay, men vwala ke li arive pèdi lavi nan kondisyon ke nou konnen an. Se sèten ke dans les minutes qui suivent, m ap an mezi pou m ba nou plis detay konsènan demwazèl sa a ki pèdi lavi. E asavwa de foto. kèlke enfòmasyon atravè rezo sosyo yo, n ap di tou dabò, nou teni kont de tout enfòmasyon k ap veyikile kèlkeswa ògàn de près la. Paske le pli souvan, enfòmasyon sa yo ede n a konprann, ede nou tou a pran de desizyon, a reflechi tou pou ke nou kapab adrese pwoblèm yo. Men kòm ou di m, yo sanse difize de moun ki mouri, yo fin jwenn kò yo se plizyè. Alò, la pou plizyè lan, m pa an mezi pou m di wi oubyen non. Se sèten ke ekip ki la a, o nivo lapolis ki travay nan seksyon sa yo, ap an mezi pou ban m plis detay e pou n konnen egzakteman sa k pase e kisa ki a la baz de fenomèn sa a ki poze. Dezyèm kesyon. Gen yon dispozisyon ki di Jiska prezan, pati de mesye sa a fè donk kidnapè yo ta mande 200 000 dola ameriken pou ta libere yo, yo pa janm fè yo ale, sa pase aprè. E efektivman, m pa konn si m twonpe mwen, m te wè yon jèn konsa, atravè rezo avèk kas tèt li, sa pati a pèsonn tou. E se sèten ke depi sa fèt, e jan paran di, si te gen yon DCPJ nan seksyon epi si se yo ki okipe de kesyon lanlèvman, se sèten ke y ap travay nan sans sa. Men mwen vle, mwen fran e dirèk, m pa gentan jwenn avèk responsab CCP an pou l ta di m ki detay ki genyen konsènan jèn sa a, jèn sa ke w ap pale an. Ankò yon fwa, se de kesyon, jan m te di an, se yon pwen près espesyal sou de pwen espesifik, men kòm gen dòt kesyon ki vini, se sèten ke pou yo, devwa pa m se ale chache plis enfòmasyon, egalman enfòme sou reyaksyon nou ki nan laprès. Mèsi. E qu'en est-il pou anfè ki ta sipoze mennen?